Mèsi pou prezans nou maten an. Tout moun konnen mwen se Kesnel Paris, enjenyè sivil e m se direktè depatmantal MTPTC Grandans. M byen kontan nou lan kay la maten an, mesye, pou n fè yon ti bat bouch e toujou sou tout kesyon n genyen poze li, pa ezite, m prè, m dispoze, m disponib pou m reponn yo. Di nou non, kòman travay la ye nan depatman Grandans? Bon, TPTC, jan nou konnen li, depi m enstale isi a depi le 24 novanm 2024, 2025, eskize, depi lè m rive a, se ofo yo moulen, direktè a toujou la, l ap travay, bon, bon chans li genyen, li jwenn ministè a ki avè l tou. E lè m te enstale la, si w te gade lakou sa, t ap wè chaje materyèl ki te la, ki te sou biki, sou wòch, minis lan te vin ban m akonpanyeman li, minis lan te ban m tout li menm, pou n te retire kèk materyèl ki te sou wòch, nou met kawotchou anba kamyon yo, nou ranje lodè, nou ranje gredè. Monchè, fò m di w ke nou pa di ke nou anfòm a 100 pou 100 avèk materyèl, men kanmenm nou si gon premye swen, jan medsen an ta di l la, men nou si gon premye ijans, nou menm onivo MTPTC Grandans, nou ka depane la Grandans. Nou aprann nan gon pwogram fè, kòman sa ye? Pwogram fè, kòm nou konnen li fè la, ki se Fon dantretyen woutye, se yon kòb Leta ayisyen pran sou tout anplwaye, e kòb sa la pou l sèvi tout depatman, pou l sèvi peyi a. Aktyèlman la, nou gen yon pakèt travay n ap fè nan avèk kòb sa a, nan pwogram fè la, nou gen sou wout Fon Wouj la nou ye, nou gen lè w pral Gran Vensan, e mòn Madan Kal kote ki te trè difisil nou la, nou mòn Selena, nou mòn nan Lendi, nou an Zwiklè, nou Abriko. Monchè fò m di w, fè la bay anpil travay, gen anpil kote ki touche pa pwogram sa a, e trè pwochènman nou gen pou n al Pestel. Sa vle di n ap travay seryezman avèk kòb ayisyen ki yo pran nan taks yo pran sou ayisyen, n ap travay avèk kòb sa a nan pwogram fè la. Kòman moun yo wè travay la? Monchè, fò m di w gen moun ki kontan. Mwen menm gen dèyè do Selena, e moun yo di m y ap tann mwen vini pou yo met tapi wouj pou mwen. Paske se yon mòn anpil pye moun kase ladan l, moute difisil, desann difisil. Jounen jodi a moun yo pase gade se highway li ye pou yo, moun yo kontan. Gen Fon Wouj, lè w al Fon Wouj, gen Madan Kal. Monchè, tout kote n fè travay yo se kote ki te bezwen, gen Abriko, e m konnen w se nèg Abriko. Lè w pral Abriko lakay ou, bon, sa pa pwoblèm pou ou kounye a la, w ap wè se travay tèt chaje n ap fè. Direktè, kòm nou konnen, wout Lasous se yon wout ki mennen w a yon èpòt. E di nou non, kilè w ap pwochede sa? Monchè, fò m di w, se nou te kòmanse fè l, nou t ap fè l gradyèlman. Nou t ap pran bò komisarya pou nou rive li bò Sakrekè. Men zòn sa pa bon ditou, se an beton idwolik li ye, nou t ap fè pati sa, answit nou prale gradyèlman. Sa k vin pase, e mwen te deplase, mwen pa t la, mwen fè prèske yon mwa deyò nan kad maladi familyal, se sa k fè wout sa pa t gentan manyen. Men konnen se yon wout ki gen anpil lekòl ki sou vwa sa, e bò komisarya, dèyè komisarya la, nou te ka bay aksè, kounye a la dèyè komisarya la mache, sa vin fè ke nou pa manyen l kounye a, n ap tann vakans desanm lan, otomatikman lekòl yo bay vakans pou nou atake l. Paske jan m di w la, nou gen pil lekòl sa yo, nou pa ka al atake l. Se lekòl yo fè n pa atake l, men an desanm, si Dye ve, n ap pran bò komisarya pou nou rive bò kolèj Sacré-Cœur a. Ok, direktè, an 2 etap, di nou, depi lè ou moute a, ki premye bagay ou jwenn kòm difikilte, e dezyèm pati an, se kisa ou jwenn kòm rekonpans? Difikilte n te jwenn, premye bagay n te jwenn kòm difikilte n te moute, se te materyèl nou yo, kamyon nou yo ki pa t bon ditou. Se te materyèl yo ki pa t gen kawotchou, ki pa t gen fè sèvis, tou sa. Men depi m moute a la, gen anpil kamyon m met kawotchou anba yo, gen materyèl m ranje, gen m fè sèvis ladan yo, sa se te difikilte yo, nou remoute. Kòm rekonpans, m ka di w ministè a akonpanye m. Ministè a pa lage m, e tout pwopozisyon m te fè l yo, pa a 100 pousan, menm a 80 pousan li reponn a yo menm, e se rekonpans sa ki fè m byen, paske ministè a toujou akonpanye direksyon depatmantal TPTC Grandans lan. Ok. Kisa nou ka atann antanke medya, kisa nou ka atann de wout Jeremi pou Lèziwa? Jeremi Lèziwa, e mwen menm se kesyon sa m jwenn li chak lè m ap fè yon entèvyou, se yon wout ke mwen menm m genyen anpil estim pou li, se yon wout ke m vle l fèt. E m ban garanti, ti tan m ap fè la, premye pyè sa m ta renmen l fèt devan m, pou n fè Jeremi Lèziwa. Menm lè ke n ap toujou fè rechajman, n ap refofile li, wi, nou p ap ka kite l kraze jan l kraze ak pil twou sa yo, men se yon wout ki pou fèt nòmal, ki pou respekte tout nòm pou yon wout, menm jan Jeremi Kay la fèt la. Direktè, ou fè plizyè vizit ann nan komin Wozo, di nou non, ki rezilta? Ok, e nan bidjè 26, 25, 26 la, minis lan mete yon kòb pou gravèl la. Dayè m pa pral repare gravèl la san ke m pa mete l an sekirite. Se sa fè kòb sa k la a, se kloti m pral fè, ranje batiman administratif la, ann atandan pou n pase nan faz reparasyon gravèl la. Paske si n fin ranje gravèl la, nou pa klotire l, nou pa mete baryè, nou pa mete yon batiman administratif, pa gen sekirite, se ladan mesye atè. Premye pati travay k ap fèt nan gravèl la, se sekirite dabò n ap mete nan gravèl la. Ok, direktè, nan dènye vizit minis lan te fè nan depatman Grandans, li te touche pwen pon Grandans lan. Kisa ou ka di nou an plis? Ok, sa se, lè vizit la te vini an, se pou etid. Yo pral fè yon pon paralèl a pon Dumarsais Estimé a, yo pral fè yon boulva tou. Se etid la ki pral kòmanse. E pa travay yo non, fò nou pa konfonn travay yo ak etid yo. Se etid yo k pral kòmanse nan jou k ap vini la, yo pral fè apèl dòf, yo jwenn fim ki pou vin fè etid la. Se apre etid yo, kounye a la yo pral lanse apèl dòf pou travay yo kòmanse. Ok, nou wè wout Ladig lan, se yon wout ki te kòmanse epi ki pa fini. Kisa bagay la ye e kisa k pèmèt li pa fini? Non, nou gen pou n repwofile jiska Mafran. De Mafran n ap pran Mowon tou jiska Chanbelan. Se repwofilaj n ap fè nèt sou wout la. Sa k vin pase nou gen lodè nou ki an pàn, ki fè sa e travay yo poko kontinye. Men w ap gade nou gentan rive, nou pral pran Jelen, n ap avanse seryezman. Ou pa bezwen enkyete w, ou gen pou w al Mafran, al Mowon, al Chanbelan alèz nan jou k ap vini yo, n ap tann lodè a fin ranje la pou repwofilaj la rekontinye. Kòman kolaborasyon an ye ou menm avèk lameri? Monchè fò m di w, pa gen katèl ki te gen yon premye katèl, te gen yon pafèt kolaborasyon. Katèl sa k vin moute la monchè, se katèl frè. Se kòm ta gade w si gen 3 manm nan Matisan, m fè yon katriyèm. Tèlman nou antann nou, pa gen pwoblèm ditou. Yo bezwen kamyon, yo bezwen yon materyèl ke mwen menm m genyen, m mete a dispozisyon yo tou. Si yo genyen tou, yo mete l a dispozisyon m, nou antann nou ase byen. Kote ki bay plis pwoblèm isi nan vil Jeremi, se toujou Kafou Waf. E Kafou Waf e avèk Madan Kodo. Kounye a la, kisa nou ka atann de wout sa ki toujou ap bay pwoblèm? Madan Kodo, jan m te renmen di l nan tout emisyon, se yon kote m leve, m konnen byen, paske la m fèt e la m leve. Madan Kodo, gen yon travay ki pou fèt ladan l. Sa vle di ke bid, la bid gen yon kòb l ap ban nou pou n fè yon travay sou Madan Kodo, kote n pral fann ri a nèt, pou n fè yon gwo dalo ki pou desann dlo a nan lanmè a. Se yon travay ki pou pral fèt an aval. Men an amon, nou pral gade sa avèk ministè agrikilti, ministè anviwònman, pou nou gade anlè a tou kòman n ka fè rebwazman, plante banbou, tou sa. Men Madan Kodo se yon pwojè nan 25, 26 la, 3 ministè sa pral met ansanm pou n gad sa n ka fè. Èske w pa ta ka pataje avèk nou kèk ide de kesyon plis dinite yo nou wè k vini de nouvo? Non, dinite pa sou kont mwen, dinite se sou finans. E paske m gen lakou, e lakou a laj yo estasyone la, men dinite pa sou kont TPTC, dinite se yon tipikman a finans li travay. Yon dènye mo, direktè. Bon, dènye mo, mesye, m ap di nou mèsi, paske chak lè m wè medya vini, se ke w ap travay. Depi medya ka vin kote w pou l mande w enfòmasyon, kijan bwat la ye, w ap travay. Mwen di n mèsi, mesye, kolaborasyon, m se yon nèg ki se yon pòt ouvèt, nou pa bezwen gen pwoblèm. Depi n gen yon bagay nou wè ki p ap mache, ka toujou kontakte m. Mwen menm m la pou m ban n enfòmasyon, m p ap kache n enfòmasyon k ap pase nan bwat la. Dakò.